Sa k ap fèt abòne m yo, byenvni sou chanèl nou an Love My Son Sport. Yon chanèl ki la pou l enfòme w sou le plan spòtif. Nan videyo jodi a nou vin pale w de yon jwez ayisyèn ki sou wout pou l jwenn yon kontra pwofesyonèl an Repiblik Dominikèn. N ap pran yon kout poz pou n montre w kòman pou n abòne ak chanèl la. Anpil moun ki konn ap gade foot feminin nan konn jwez sa sou non Bendjy. Vrè non l se Luciana Jacquet, li fèt le 6 me 1997, li genyen sèlman 22 zan, li soti nan vil Akayè. Luciana Jacquet fòme nan yon klèb ki rele Essentiel de Lacayes. Aprè Luciana Jacquet te fin kite Essentiel de Lacayes, li te ale nan Anacaona de Léogâne. Li fè 2 sezon nan klèb sila, li te pote yon twofe. Aprè Luciana Jacquet te fin kite Anacaona de Léogâne, li te ale nan Union Sportive de Saint-Marc. Li fè sèlman yon sezon. Nan yon sezon sa, li make 10 gòl. Nou konnen foutbòl nasyonal la pa gen lajan ladan l. Nan moman n ap pale avè w la, Luciana Jacquet sou wout pou l jwenn yon kontra an Repiblik Dominikèn avèk yon klèb ki rele Pantoja Football Club. Pantoja Football Club se yon klèb dominiken ki fòme nan lane 99, li genyen sèlman 20 an. Pantoja Football Club resevwa match li nan yon stad ki rele Félix Sanchez. Li gen kapasite pou l pran 27 mil moun. Yo te inogire stad la nan lane 2003. Pa bliye abòne, like, kòmante, pataje. Espas kòmantè a rezève pou nou. Di m de ki jwez nou ta renmen mwen pale nan next video m nan. Pa bliye aktive notification gang nan. N ap kwaze nan next video. Gang gang.